bagay m pral ba w sou lavi a. Ok, manman. Paske lavi a li menm, se tankou yon mache eskalye. Ou wè mache eskalye a? Ou pran l mach pa mach, mach pa mach. Ou wè sa m ap di w, pitit mwen? Ou wè kenpòt jou ou dedouble, tankou w al pran mach yo pa de, ou sote mach, w al pran pa de, se p ap bon pou ou menm. Paske w ap pran yon dechiri nan janm. Paske lavi a, men kòman l ye. Se mach pa mach. Lè w pran mach sa jiskaske ou fè mach final la. Ou wè lè w fin fè mach final la, ou gen pou al jwenn pòt la. W ap tande pitit mwen Samyèl? Wi, m ap tande. Lè w jwenn pòt la, la ou pa ka jwenn yon pòt pou rive pou annik kanpe dèyè, ou pa janm frape. Si w pa janm frape menm jan, yo gen dwa pa janm ouvè pou ou. W ap tande byen pitit mwen? Se menm jan an tou. Si w rive w frape, fò w gen prensip pou ret tann yo ouvri pou ou. Èske si w kanpe dèyè pòt la? Si w pa t frape, kisa w panse k ka rive w? Ebyen, kòm yo pa t konnen si m te dèyè pòt la, lè pòt la ouvri, mwen ka vekse wi. Se konsa lavi a ye. Sa vle di fò w frape pou yo ka ouvri pou ou. Lè sa a, y ap konnen m deyò a? Y ap konnen w deyò. Se youn nan rezon. Awogans la e pa bagay pou genyen menm. Apre sa, si yo pa ouvri pou ou, ou menm, ou met awogans, ou pèsiste, ou antre, tout bagay mal ka rive w anndan. Se youn nan rezon lavi a e konsa l ye. Se menm jan avèk le lièvre et la tortue, ou konprann? Sa vle di, se ti pa ti pa, epi kalmonson swiv tras, konprann? Epi pou n rive, si w aplike sa k rele awogans la, bon, pòt lavi a gen dwa pa janm ouvri pou ou tou. Oudimwens, si l ta rive ouvri pou ou tou, konnen e pa yon rezilta k ap pozitif. Sa vle di fò m ta kite sajès mwen toujou ap gide m. Se sajès pou ta aplike wa Salomon la menm.